Youn nan pi bèl koneksyon ki egziste nan lavi yon nonm, se amitye, nan opinyon pa m. Kote ke moun sa, oubyen moun sa yo ke w gen nan vi w, nou sipòte youn lòt, nou selebre youn avèk lòt lè sa bon, lè sa pa bon nou lamante youn avèk lòt, nou kenbe youn lòt nan menm standard lan, epi n ap avanse, n ap grandi ansanm, lè lavi pèmèt sa. Paske pafwa tou konn gen chanjman ki vin mete pye, ki vin fè nou separe, donk sa ladan tou. Men nan kominote pa nou an, tout moun se zanmi. Nou mete tout moun nan menm kategori amitye. E nou vle ke tout moun sa yo fè menm bagay lan nan lavi nou, pou nou fè menm bagay lan nan lavi yo tou. Kote ke kolèg nou, ke nou rankontre nan travay, se zanmi nou. Moun sa ke, pa egzanp, nou soti youn a de fwa, nou rankontre, nou vibe, nou konekte anndan fèt lan, se zanmi nou. Moun sa ke nou te chita ansanm avèk li youn a de fwa, epi li rakonte w istwa l, ou rakonte l istwa pa w, epi nou zanmi. Nou rele tout moun sa yo bon zanmi, bon patnè, etsetera. An esans, petèt se pa sa k pwoblèm nan, men kounye a, kote ki vin genyen fristrasyon an, se lè ke koneksyon an pa menm jan pou youn lòt. Sètadi ke nan relasyon ki gen de moun yo, ok, mwen wè koneksyon yon jan, ou wè koneksyon yon lòt fason. Ann bay yon egzanp. Sa ka rive ke nou konekte paske te gen yon pwoblèm nan vi pa m, epi mwen rantre nan vi pa w, ki genyen plis resous ke mwen menm nan moman, epi ou santi apèl sa a pou te ede m. Divinman palan, oubyen nan bon moun ou, ou santi apèl sa a pou ede m. Kounye a, lè ke w ede m mete m sou de pye m ankò, epi m pa twò anvi kenbe koneksyon ansanm avèk ou, m anvi retounen vè moun sa yo ke m jije ki, ke m vle plis rele yo bon zanmi ke ou menm. Fristrasyon an kreye kote ke, oh, mwen menm ki te la pou ou, mwen fè si ansanm avèk ou, epi w panse ke w pral kite m konsa, lè afè w fin bon ankò. Non. Epi, nou kòmanse pale youn lòt mal, nou kòmanse ap rele lòt moun, ap plenyen, kijan moun sa fake, etsetera, etsetera. San ke pou otan nou pa t imajine ke se pa ke moun nan fake an li menm menm, li gendwa pa jis sa ki fèt lan, ok, men se pa fake li fake vrèman, se jan ke nou wè koneksyon an ki diferan. Nan kategori l mete w lan, se pa nan kategori sa ke w te mete l li menm. Li te gendwa wè w tankou yon moun ki sèlman la pou ede l nan moman byen presi sa, ou menm ou te gendwa wè l tankou pi bon zanmi ke w jwenn nan moman an. Yon lòt egzanp toujou, gen de moun ke w ka rankontre nan lavi w ki sèvi ansanm avèk tankou yon terapet, paske w gen yon sajès lakay ou, ou gen bon jijman sa, lè ke yo vin avèk pwoblèm yo, ou kapab gide yo, ou kapab ede yo pran yon desizyon, ede yo konprann sa y ap pase an. Ou ka wè moun sa yo gen bon zanmi, yo gen yon sèk ki deja byen plante, men yo pa ka al rakonte moun sa yo de seri de bagay, paske yo pè jijman moun sa yo, yo pè jijman antouraj yo. Kidonk yo vini kote moun sa ki pa esansyèlman fè pati de menm sèk lan, ki pa pral rakonte, ki pap jije e ki ap sèlman ba yo konsèy ke yo bezwen an. Epi lè yo fin jwenn li tou, ou pa tande moun sa pou 2 mwa, pou 1 an, etsetera. Pa bliye ke se pa èske moun sa fake, non, petèt pa. Se ou menm kounye a ki pou mete moun nan nan kategori ke li ye an. Si w alèz ansanm avèk sa, si w alèz avèk moun sa ki vini nan vi w sèlman pou rakonte w pwoblèm li, epi apre sa ou pa janm tande l ankò, sa vle di w tou mete l nan kategori sa. Se pa moman kounye a pou w anvi rakonte moun sa pwoblèm pa w, paske li pa la pou ou fason sa. Ou se yon terapet pou li. Èske li menm, li se yon zanmi pou ou? Non. Gen de moun tou, se kolèg ke yo ye. Se moun ke ou rankontre nan travay, ke ou kreye koneksyon travay ansanm avèk yo. Yo pa oblije bon zanmi w ke sa. Paske si moun sa chanje travay, si moun sa deplase, li gendwa pa ka kenbe menm koneksyon ke li te gen ansanm avèk ou ankò. Gen de moun ke nou konn rankontre lè ke nou nan menm peyi ansanm. Nou se ekspatriye epi nou rankontre, nou vibe, paske nou soti nan menm kilti la, nou gen menm background, men otomatikman petèt ke nou chanje sitiyasyon, sa ka rive ke nou pa ka kenbe menm koneksyon an ankò. Èske moun sa esansyèlman ke li fake oubyen, you know, li pa bon moun? Non. Koneksyon an pa gen anyen ki kenbe l ankò. Sa ki te fè l lan, baz ke l te chita sou li an, li pa la ankò, donk li pa egziste ankò. Gen zanmi ke w genyen, se menm vibe lan ke nou genyen. Nou selebre menm jan, nou bwè ti gwòg nou menm jan. Lè nou nan club lan, se kòkòt a Figaro, paske se menm moun ke nou ye. Sa ka rive demen maten, m pa anvi fete ankò, m pa anvi bwè alkòl ankò. Lavi m chanje, sitiyasyon m chanje. Kounye a m gendwa pa anvi konekte ansanm avèk ou ankò, paske chemen ke w ye an, sa w ap fè an, oubyen sa n t ap fè ansanm nan, li chanje kounye a. La, m sou yon lòt cheminman e m pa anvi asosye ansanm avèk ou ankò. Konn gen sa tou. Kounye a la, ankò yon fwa, si nou vle chita blame moun yo, pale yo mal, repete sa yo te di nou an sekrè, Sa se nou menm. Men si w vle tou pran bon apwòch sou sa, m pral ofri w youn. Kote ke plase moun yo nan kategori ki pou yo an. Moun nan se terapet li ke w ye, rete nan kategori sa. Ou pa oblije rakonte l pwòp afè pa w. Moun nan se fèt li fè ansanm avèk ou, fete ansanm avèk li. Si sa gen pou l pase yon lè, l ap pase yon lè, san regrè, san rankin. Si moun sa tou se bon zanmi ke nou ye, sa vle di ke ou pataje avè m, mwen pataje ansanm avèk ou, la kounye a se yon lòt kategori, sa nou rele bon patnè, bon patnèz lan. Mete moun yo nan kategori pa yo, sa vin kreye mwens fristrasyon pou ou, e sa evite tou kounye a pou n ap rakonte afè youn lòt aprè. Paske ou pral fache, mwen pral fache. Si sa prezante kote ke sa m te panse an e pa t sa, epi kounye a m anvi mete tout moun okouran, m anvi mete w cho kounye a, paske ou pa deside nan lavi m ankò antanke zanmi. Se pa bon apwòch lan. Jis mete moun yo nan kategori yo. Donk, mesaj lan se kisa? Mesaj lan se ke pafwa se pa fake moun yo fake, pafwa se atant yo ki twò wo de moun ki nan vi nou yo. Nou p ap ka kontwole chak grenn entansyon ke yon moun genyen lè l antre nan vi nou. Donk, men ou ka kontwole tèt ou, ou ka kontwole reyaksyon w pa rapò avèk de sitiyasyon byen detèmine. Donk, ba moun yo tout libète yo. Moun yo ki vini pou yo rete, y ap rete. Moun yo ki vini pou ou, ap rete pou ou. Men lè moun nan vini pou l pran bagay, si w santi w aple pou fè l pou li, si w santi w aple pou ba moun sa konsèy, pou tande moun sa, pou itilize tan w avèk enèji w pou prete orèy a sa moun nan ap di w lan, fè l. Menm jan tou, si ke w pa aple pou sa, si w santi ke sèl rezon ke w ap fè l lan, se paske w gen atant aske moun sa pral zanmi w, pral rete nan vi w, pa fè l. Di non. Paske anpil fwa, atant ke nou mete sou moun yo, yo pa reyèl e yo koze anpil, men anpil, anpil fristrasyon lè ke yo pa rive fèt. Sa nou te vle an pa rive fèt. Donk, Mary, renmen moun yo, ba yo libète yo.